Bonjou tout moun! Men sa mwen panse ki enpòtan pou nou konnen nan aktyalite jodi a. Kite m di nou ke kowonaviris la toujou prezan nan peyi Dayiti. Soti 29 mas 2020 an pou rive 29 jiyè, genyen 20,307 ka konfime ak 560 moun ki mouri nan kowonaviris la. Mwen panse li nesesè pou tout sitwayen al pran dòz vaksen kont kowonaviris la. Se gratis e li enpòtan. Men kote nou ka al pran vaksen yo: Lopital Inivèsitè Lapè nan Dèlma 33, Lopital Sen Damyen, Taba 41, Gheskio Imis, Taba 41, elatriye. Selon Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an, genyen 8107 sitwayen ki deja resevwa premyè dòz vaksen kont kowonaviris la. Dayè, anbasadè bòn volonte UNICEF la, Jean Jean Roosevelt, ke nou tout konnen, resevwa premyè dòz vaksen kont kowonaviris la e ankouraje tout lòt sitwayen pou fè menm jan avè l. Mwen pral pran vaksen pa m nan jedi e m ap vini ak imaj pou nou. Toujou nan domèn lasante, mwen twouve sa tris e grav pou m aprann ke Medsen San Fwontyè anonse ke yo kite definitivman Matisan akoz ensekirite. Yon nouvèl ki frape tout mond lan, ki kote moun Kafou ak Matisan yo pral pran swen? Èske nou panse dwe gen eleksyon pandan ane a malgre sitiyasyon sekiritè peyi a? Antouka, Konsèy Elektoral Pwovizwa a enfòme ke genyen 119 pati ak regwoupman politik ki deja anrejistre e yo konfime entansyon yo pou patisipe nan eleksyon ki pral fèt yo. Nan yon antrevi CNN ki te atire atansyon anpil moun, ansyèn premyè dam Martine Moïse mande èd Konsèy Sekirite Nasyonzini yo pou entèveni ann Ayiti. Kòm madam Martine Moïse poko prezidant, mwen pa panse ke y ap vrèman tande l. Paske pou Nasyonzini yo vin ann Ayiti, fòk Premye Minis Ariel Henry fè demand lan. Selon nou menm, èske l dwe fè demand lan osinon èske nou panse l ap fè l? Mèsi paske nou t ap tande m, mwen se Viviana Alexis, jounalis repòtè depi Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne, pataje, klike sou ikon anba adwat ekran an pou w ka toujou rete enfòme. Mèsi anpil!